Kisa soupsanal vle di? Sa ka rive yon moun ki gen yon viza an pwosesis, li ka resevwa yon mesaj nan men extranjeri a kote extranjeri a mande l pou l fè soupsanal. Soupsanal se voye lòt dokiman adisyonèl ale. Sa ka rive lè n te fè tranmite a gen kèk dokiman nou te voye ale ki pa t kòrèk, kontra travay nou oubyen byen sa kontra travay nou, kotizasyon oubyen tou sa ka rive se kazye jidisyè nou ki pa t oke. Se poutèt sa extranjeri a lè l fin analize dokiman yo li wè gen kèk papye ki pa oke, li remande w papye sa yo. Se poutèt sa, li ba w 2 mwa pou pote papye sa ale. Nan espas 2 mwa sa, si w pa pote papye extranjeri a mande w pou pwosesis la ka kontinye a, y ap elimine l. Eliminasyon an, trámite w la, oubyen desistimiento, oubyen rechaza pwosesis la sou sistèm nan, li pran tan pou yo mete l sou sistèm nan. Si w wè yo te mande w pou fè subsanar, ou pa fè l nan espas tan, ou mèt konnen trámite w la elimine sou sistèm nan. Menm si w wè w jwenn aksè pou pran anpliyasyon, w wè pousantaj oke, yo ka pran kenenpòt 1 an oubyen plis ke 1 an pou yo elimine tout enfòmasyon w konplètman sou sistèm nan. Si w wè yo te mande w pou fè subsanar, ou pa fè l, ou mèt konnen yo elimine trámite w la, prepare w pou refè trámite ankò. Ya. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.